Dènyè desizyon ameriken yo pran kote yo mete 5 milyon dola ameriken sou chèf teworis la, Babekyou, Jimmy Cherizier, e pou l boukannen, fò l fè anpil atan, si l pa rann tèt li, m panse e pouvwa avèk lapolis ap boukannen l. Wè, e paske misye se yon eleman jenan e pou anpil otorite, anpil moun nan peyi a ki nan kolaborasyon avèk li. E misye se yon lach, Babekyou, l ap pale kanmenm. E jodi an, avèk 5 milyon dola ke ameriken yo mete sou tèt misye, misye frajilize. Sa vle di ke a nenpòt ki moman yo ka bay li, e si l pa rann tèt li, se pi gwo erè ke l ap fè. Pou mwen menm jou l konte, paske si l pa rann tèt li, e pou l boukannen, otorite yo pral boukannen l tout bon vre. Paske lè m di otorite yo, paske mwen ban nou garanti jodi a, pa gen okenn otorite nan pouvwa sa a, okenn otorite nan pli wo nivo nan lapolis la oubyen nan CSPN nan ke yo mete yo mennen Babekyou devan li, ke yo p ap egzekite l. Y ap tiye l kanmenm. Y ap tiye l. Paske misye se yon eleman jenan pou alye yo, pou anpil moun. Pa kont, si misye fè twòp, l ap touye, l ap vyole, y ap kidnape, li nan tèt yon gwoup teworis depi 2018. 2018 pou rive jounen jodi a, sa fè konbyen tan? Sa fè 7 an. Depi byento 7 an, novanm e ki pral vin la, 13 novanm 2025 pral fè 7 an depi misye ap touye, masak, vyole, kidnape, vòlè, kòm e li pase de chèf gang a chèf teworis. Donk, avèk 5 milyon dola sa, jou e pou l boukannen konte. Si pou l boukannen pa rann tèt li, y ap boukannen l. Y ap boukannen l. Y ap boukannen l. Paske fò misye konnen ke y ap pran l. E pou mwen menm, si l vle sove tèt li, se rann tèt mwen. M vle nou konnen, kèlkeswa fason yo pran chèf teworis la, sa pa enterese m. Dakò? Nou bezwen lapè. Twòp moun mouri. Twòp moun mouri. E èske moun kapab rete konsa pou yo deside ki kote pou viv? Oubyen tout moun sa yo nan lari, nèg yo vyole, yo boule kay moun, yo fè tout aksyon ki ap fè yo se de aksyon teworis, jou yo konte. Gen moun ki kwè ke yo ta prefere l pije pèn li Ayiti, paske si l al laba, se anpil chans li genyen. Ki kote? Ok, m ap, non. Pa gen 1 pousan, kisa? Ke reponn kesyon an? Non, kòmkwa yo ta prefere l pije pèn li Ayiti, olye ke l al lòt bò a, kote kòmsi lòt bò a ap nan avantaj li. Non. Pa gen 1 pousan chans ke Babekyou rann tèt li ke l ap rete ann Ayiti. Sa se 1. Dezyèmman, depi l al nan prizon ann Ayiti, y ap anpwazonnen l, y ap tiye l. Paske gen yon bagay pou w konprann, misye konn twòp bagay. Misye, si l bezwen fè 2 jou sou tè a toujou, se pou l rann tèt li, men rann tèt li kote ke, bon, misye gen anpil kontak, li gen yon pakèt relasyon avèk blan, li gen yon pakèt jounalis, li gen yon pakèt moun ki kapab ede l, akonpaye l pou yo pa touye l. Ou wè, men pa gen 1 pousan chans si arete l ke l ap rete.